mwen ansanm avè w, nou te renmen an kachèt, pa gen moun ki te konnen. Ok. M panse ke m ap di w kilè epi m pral kwaze ansanm avè w pou nou ka al lakay la. Bon, pa gen pwoblèm. Kòman w ye pitit gason m? M anfòm manmi cheri. Kòman moun yo ye? Tout moun anfòm. Sa w fè menm? Ou konnen nou la. Mesye! Gad yon lavi mesye! Ay! M pa konprann peyi sa non mwen. Ebyen bon. Se ou, nou toulède paske w ap di m l ap di m. Kounye a m pa konn nan kisa pou m kwè. Kisa m dwe kwè la menm? Eh Bondye fè w konn bout Bedjine ou an, ou gentan konn kiyès li ye. E ou k konn nan kiyès w ap kwè? Bedjine mwen an. Ou se Bedjine, ou se pitit mwen, Bedjine se pitit mwen. M pa renmen yonn pase lòt. Nou sipoze met tèt nou ansanm pou nou viv byen, pou nou bay yon lòt moun k ap viv mal yo menm pou yo pran egzanp sou nou. Nou ta sipoze yon egzanp nan zòn nan. Mwen m pap janm ka alèz a Bedjine vre manmi m tou diw sa paske ou pa ka gen nou 2 fi se mwen menm e kòmsi se rete m ret avèw la chak jou m leve mwen kap fè travay li menm li chita. Dayè ou pi gran se ou t pou rale met sou ou, se ou t pou zanmi avèl. Mwen pou zanmi avèl, map pale ansanm avèl li voye m anlè, map pale ansanm avèl li voye m anlè. Ou pa wè nan zanmi l plis kwè. M la e kòmsi Bedjine e kòmsi m pa sèl. Li pa ret sou mwen, depi l pran telefòn li, li pa bezwen konn anyen de mwen anndan. Se ou t pou abòde l ou pi gran, se ou t pou moutre l kòman pou l viv byen avè w. Antouka manmi pale twòp depi m maten w nan lari fatige prefere w al benyen w kouche pito. Pran ti dlo pou mwen silvouplè. Madanm nan pale bay wap vin granmoun wi. Yo Darline si w renmen fi a fò w reziye w, fò w reziye w paske yo vi a e konsa li ye menm gen de pafwa menm menm nan foto map gade fi a m domine menm fi a pran tèt mwen yo. M ap reziye m kanmenm paske vi a mande sa paske depi w gen yon moun nan lavi w fò w fè sakrifis pou sa w konprann. So m ap reziye m m pral kay manman l w konprann paske depi w renmen fi a fò w reziye w. Ou pa ka fòse anyen w konprann. Men kanmenm m pa fè yon move chwa, m pa fè yon move chwa menm. So paske m renmen madanm mwen, madanm mwen renmen m, men m pa kwè, m pa kwè manzè ap twonpe m tou. M pa kwè sa. M pa kwè manzè ap twonpe m. Sèl sa kounye a pou m fè la, pou m ka eseye jere bagay yo pi byen. Men dlo a. Mèsi. M pral sòti wi. Ou pral sòti? Kote w pral pati? M ap sòti, m pral wè yon zanmi. Depi m maten m la m chita m ap tann ou. Ou pral wè yon zanmi? Ki jan de zanmi zanmi sa ye? Zanmi fi mwen. Ki zanmi ou konn wè m konn mennen la? Jis kibò? Ah, pi ba a la. Enben ale non. Pa rete non. Dakò madanm. Ok chérie. M ka met plis kontwòl sou li pou m wè kòman aktivite yo ye paske yo jan manzè domine m lan la fò m reziye m konprann fò m mete plis kontwòl konprann e sitou l di m pou m al lakay li pou m al prezante m yo m pral fè sa men antouka m pral eseye rele l la m wè pou m konnen pou m di l m chita la m ap tann li epi pou m konnen. Eske l ap vin kote m oubyen. Pou m fè paske peyi sa a pa mande nou. Epi a peyi jan m wè peyi sa l ap ba w al kenbe zam. Paske peyi a twò matchat bay m pa pral kenbe zam paske fò m fè yon jan kanmenm. Paske si m pa fè yon jan bagay yo ka grav pou mwen. M chache wè ti nèg mwen yo la non mesye. Se de baz mwen yo la. Ban m pull up nan baz pou m wè sa k ap genyen. Paske, ay, maten an m leve la m poko anyen non. Ti nèg ap abiye byen fre wi, bagay la. Agi. Manmi, m pa la non, manmi. Oh, kote w prale? M ap rive anba la. Anba ki bò? M pral achte yon bagay. Ou pral achte epi gwo valiz nan do w? Ah, manmi, sa e lè m fin achte bagay la m ka mete l, wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò cheri, m ap vini. Chak jou nou sou sòti leve ale. Chéri. Baby. Kòman ou ye? Anfòm. Mezanmi, madanm mwen bèl mesye. E vre? Wi, e pa dat m chita la non cheri, m ap tann ou. Ou konnen. Ebyen, nan wout m t ap vini. Ebyen, ann nou chita non pou nou pale paske ou fè kè m cho baby. Ok, ou pa janm pa cho baby. Oh, ou konnen depi e pou ou manmi kè m pa ka pa cho. Ok. Ou konn sa, apre sa, kòman ou pase jounen an, di m non. Sa w fè? Ebyen, ou konnen depi m pa wè w, ou konn deja konnen. Madanm mwen pa janm pa bèl non mesye. Mèsi cheri, ni ou menm tou wi. Mèsi boo. Apre sa ou manje? Manje wi, ou menm? Manje cheri. Apre sa, kòman fanmi an ye? Èske tout moun anfòm? Ah, tout moun anfòm, ou konnen. Ok, enben ban m di w non manmi, di m non, paske kè m cho, paske ou konnen depi madanm mwen di l bezwen m, kòmsi m gentan konnen madanm mwen se yon sipriz li pral fè m. So. Enben, kisa ke m gen pou m te di w cheri? Ou konnen mwen menm ansanm avè w nou ansanm. Wi, wi. E ou konnen m te bezwen prezante w manmi paske afè chak lè w bezwen m se nan lari, nan otèl, lòt kote, restoran, se la ou toujou rele m. M pa renmen l. M te bezwen prezante w fanmi m paske nou gen kèk tan renmen la. Bon, pou m byen di w manmi, m p ap ba w manti, kèlkeswa desizyon w pran, m aksepte. Dayè ou konnen m renmen w deja. Ou konnen ou se youn nan fi depi lè w antre nan vi m, so m santi m byen, m santi m ap ekspire yon lòt jan. Men depi se ou menm ki pran desizyon an, m pa ka dezobeyi sa. Men pa gen pwoblèm, sof ke w ap annik di m kilè w ap disponib epi mwen menm jou sa pou m prepare m epi pou m konnen kisa pou m fè. Enben ok cheri. Sè m nan ni manmi m ap anmerde m lave veso fè travay. Travay kisa? Manmi m pa son diva m ye? Li konn diva konn lave veso, diva konn nan fè travay. Manmi t ap ri m okontrè. Ou pa wè m pran wout mwen m pati, l ap vin fòse m lave veso. Mwen menm ki moun sa? Mwen menm Bedjine ki t ap fè travay? E ou ko konn kiyès sa? Antouka m pran lari a la mwen menm m kite valiz mwen lakay yon zanmi m epi m met lari a sou do m. Sa ke lè m antre, m pa konn sa m ap fè. Si l vle pale dèyè m p ap okipe l tou. Granmoun sa kilè panse yo l ap vin fè boul pran m pou m lave veso fè travay. Travay kisa? Pa nan travay mwen menm. Sa m konnen la mwen menm m konnen se ti nèg yo m ap veye nan lari a. Ay se pou sa m la mwen menm. M pa nan fè travay. Diva pa konn fè travay. Pou granmoun sa chache kote met bouda l on kote. Ap anmerde m la. Ou konnen mwen menm ansanm avè w nou te renmen an kachèt, pa gen moun ki te konnen. M panse ke m ap di w kilè epi m pral kwaze ansanm avè w pou nou ka al lakay la. Bon, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non manmi. Mwen men sa m ap fè, kòm m gen pou m al dèyè yon bagay, m ap pase al dèyè l epi m panse m ap tou prepare m, epi m ap tèks ou epi m ap fè w konnen, m ap di w men ki kote m ap tann ou epi w ap vin dèyè m. Enben oke cheri, pa gen pwoblèm. M panse manmi ap kontan wè w tou. M ap kontan wè manmi tou. Enben oke. M kontan wè w bby. Ni mwen menm tou cheri. Enben oke, m p ap rete non. Dakò bby. Dakò manmi. Enben n ap tou deplase? Wi, m ap tou ale paske m gon bagay m pral regle la, m ap tou ale cheri. Oke. Dakò, bye man. Oke cheri. Mwah, I love you. Pase bòn. Ok man. Mwen nan kafou bò Selita a, pi ba, pi ba lakay la. Ya, pi ba lakay la, m ap tann ou la. Dakò baby, pa gen pwoblèm cheri. M ap tann ou. Ya, bizou. Mwa. Kòman w ye? Kòman w ye menm? Ah, konnen. Kòman w pase jounen? Konnen cheri. Se madanm mwen toujou bèl, e sa mwen renmen. Men n ap tou ale a, bebe? Men kisa n ap fè? Pa gen chwa. Anben n ale non, mami.